An tèm chif, nou ka di, moun n arive fè jije, se anviwon 12 pousan. 12 pousan, c'est une goutte d'eau dans l'océan, tenant compte de la réalité de la prison. E 12 pousan, sa tradui kisa? Gen yon pakèt moun ki ta dwe libere petèt pandan desanm nan la, oubyen pandan les 3 assises qu'on allait avoir, paske nou te prevwa youn o mwa de mas, o mwa davril, nou te gen grèv jij, nou te prevwa yon lòt ke nou te kòmanse dayè, nou prevwa yon lòt o mwa de jiyè, ki te oblije repòte grèv grefye, epi o mwa de septanm e dizon oktòb, nou te resamman la, nou te apèn kòmanse yon asiz, nou oblije repòte l ankò paske grèv sibtitye komisè. Sitiyasyon an trè alarmant, se sa fè o pli wo nivo de leta ta sipoze genyen yon entèvansyon. E paske se kwa le pwoblèm? Se yon kesyon de grèv. Donk si gen grèv, se ke gen ensatisfaksyon. Si gen ensatisfaksyon, m panse tout sa k ka fèt, on doit s'asseoir ensemble. Fò twouve un espace de concertation. Espas de konsètasyon sa a gen dwa se yon moman, yon, sa n ta ka rele yon memorandòm, sa ta ka rele tou yon trèv, la o nivo de sibtiti yo, pou ke omwen moun ki gen 3, 4 an nan prizon yo, yo ka rive jije. Paske mwen menm m pa santi m alèz pou m ap bay yon bilan pou m di m gen 12 pousan moun ki jije, alò ke diran legzèsis 2017, 2018, ebyen nou te genyen anviwon 4 sesyon dasiz kriminèl, a rezon de 2 chanm pa jou. Men, n ap di li, paske fòk popilasyon an konnen, lajistis se yon sèvis piblik li ye. Donk fò yo konnen ke moun yo an grèv, e n ap pwofite de sa tou pou nou di yo de bagay. Premye bagay la, evite otan ke posib yo ta antre nan, yo ta komèt dè enfraksyon. E dezyèm bagay n ap raple yo, se ke aktyèlman tribinal premyè enstans Okay gen sèlman 2 jij denstriksyon. Alò, nou di sa souvan, nou ta sipoze gen 10, nou gen 2. Donk, lè w gen 2 jij ki pou travay sur des centaines de dossiers, vous imaginez, pafwa li trè difisil pou ke delè yo respekte. M ap pale de délai qui est imparti par la loi pour le traitement des dossiers en termes d'ordonnance. Donk, 2 jij denstriksyon, e dan 4 mwa, gen youn ladan yo manda l ap fini. On va se retrouver avec un seul juge. Pour une juridiction comme Les Cayes, c'est catastrophique. Katastwofik, e kiyès ki pral peye sa? Se prizon an. Yon prizon ki te fèt pou 200 moun, li pase a 900, e si rien n'est fait avec 2 jij, oubyen yon jij nan 4 mwa, ou mèt pral pase a 1000, 1200, 1300. E se sa m te vle di. Lè sa, èske. Li enpòtan pou ke au plus haut niveau de l'État, il y ait une intervention. Nommer d'autres juges d'instruction, sa se 1. Dezyèmman, ke nou jwenn yon espas, nou antann nou sou yon trèv oubyen sou yon pwopozisyon de sortie de crise. Paske se inakseptab. Jan w ap pale a doyen, bilan an mèg wi. Okontrè, nou fè kèlke choz. Se paske te gen kèk volonte, dans la mesure où se 4 grèv nou pran. Ou wè, bon, ou ka remake sa, m pa pale de covid 19. Ò, nou gen covid 19 depi pratikman mas jiska jen. Donk, sa vle di ke se yon ane ki pratikman pèdi. Yon ane ki pratikman pèdi. Donk, pwoblèm sanitè, pwoblèm grèv. Men n ap ensiste pwoblèm grèv la, paske aktyèlman la, depi tanto 4, 5 mwa, n pa ka fonksyone akoz de grèv. Komisè yo se yon mwa grèv. Grefye yo pran 4, 2 mwa. Jij yo pran yon mwa edmi. Donk, èske yon peyi ka fonksyone konsa? Non. M panse sa tradui yon eleman fondamantal, asavwa yon sèten laksism bò kote yon seri de moun. Paske m panse tout sa k dwe fèt, fòk nou chita tande. Sitou avèk prizon an tou, doyen. Fò chita tande ki pral fè rive a yon konsètasyon. E konsètasyon sa ka ban nou yon trèv. E tout sa, mwen se sa m ta swete pou ane pwochèn nan. Dès le début du mois de janvier, qu'il y ait une trêve, une concertation entre l'exécutif, les protagonistes, m ap pale de komisè yo, e menm grefye yo tou, paske gen posiblite pou yo reprann grèv daprè sa m tande, epi pou nou ka fè tribinal la mache. Paske ou pa ka fè tribinal mache lè pa egzanp ou pa gen grefye, ou pa gen komisè ki pa disponib paske yo an grèv. Ok, CSPJ li te konn pwoblèm sa yo tou? CSPJ. CSPJ trè byen enfòme de tout pwoblèm sa yo, men fò n pa bliye tou, CSPJ n'est pas l'autorité de nomination. CSPJ ka bay sa yo rele des avis favorables de nomination, des avis favorables de promotion, men e pa CSPJ ki nonm, se le prezidan de la Repiblik. Pa egzanp, pou yon jij enstriksyon se prezidan ki pou ba l komisyon. Pou nome yon jij kèlkonk, se prezidan. Otreman di, menm kan CSPJ ta bay des avis favorables, si prezidan pa deside nome, on ne va pas trop loin. Mwen menm, mwen, dènyèman, mwen CSPJ revoke, bon, m pa konn si se li ki revoke yo, mwen gen omwen 19 jij enstriksyon ki revoke nan pòs yo. Paske yo te repwoche nou de kèk bagay pou nou fè, eksetera. Nou te CSPJ, li te pwopoze sa avèk Leta, yo te fè l. Non, men se lalwa ki bay CSPJ pouvwa sa a. Ki ba l posiblite pou l kreye yon komisyon, sa yo rele CTC a, komisyon de sètifikasyon, e pa rapò a atik 69 lwa sou estati majistrati la, atik 69 de la lwa du 27 novanm 2007. Se CSPJ ki ka fè sa paske l gen otorite pou sa. Èske sitiyasyon pran a dwayen se pa yon vyolasyon grav jistisyab yo, sitou prizonye yo? Bon, m panse yo nan yon sitiyasyon de tretman inimen, degradan. Les règles minimales édictées par les Nations Unies sont pas respectées. Pa egzanp, yon selil ki ta dwe genyen 20 moun, men li genyen pratikman 120 moun. Donk, vous imaginez. Donk, se yon sèl bokit. Chak swa tout moun ap sèvi. E sitiyasyon sa, m di byen, se yon tretman kriyèl, si m ta vle m di konsa, inimen e degradan. Men èske li tradui imaj peyi a? M ka di wi. Men èske Leta te. Paske jan peyi a ap fonksyone a, ou gen enpresyon tout estrikti Ayiti, li afekte pa fonksyonman peyi a. Asavwa, yon peyi ki genyen de pwoblèm enstitisyonèl epi ki gen pwoblèm moun tou. Dwayen, se pa yon pwoblèm batiman ki pèmèt ou fè prizonye yo nan eta sa? Non, se pa yon pwoblèm batiman. Pwoblèm nan ki gen, sa m ta ka di se yon patikilarite pou Okay, se ke nou menm, nou anbrase 3 jiridiksyon, jiska 4 menm. Pa egzanp, tout moun ki nan kou dapèl, plis nan kou dapèl ki nan prizon, se Okay yo ye. Pa egzanp, Aken, se Okay, Okoto, se Okay. Donk, lè w pa egzanp ou nan sitiyasyon sa a, ou ka konprann anba se yon lanfè li ye. Yon mesaj dwayen pou jistisyab yo. Nou di sa deja. Se fè an sòt ke yo pa al nan.